Zanmi m yo, kòman nou ye? Nou anfòm? Jodi a, mwen pote yon resèt trè senp pou nou. Pou moun ki gen difikilte, pou moun ki gen pwoblèm nan lavi yo, yo santi yo pa kapab, yo gon biznis, biznis lan pap mache. Ebyen, jodi a mwen vin ban nou yon resèt trè senp ke nou kapab fè pou pèmèt ke biznis ou mache plop plop. Men sa w ap fè, w ap achte 7 zonyon vyolèt, yon boutèy diven, 7 bon poud, fèy kapab, fèy zo devan, fèy 3 pawòl. Konpoze yon beny ansanm avèk yo. Prezante beny nan nan 4 fasad, epi wouze biznis ou chak jou Bondye mete. Epi zafè w ap mache wi, men pa bliye yo pa fè demand nan fènwa, fò n toujou gen limyè lakay nou, sa vle di limen balèn nou. Men sa w ap fè, ban m yon lak, kòmante, abòne, pataje pou w pa rate yonn nan resèt yo.